Bonjou, jodi a samdi 30 oktòb 2021, nou nan pak Sent Terèz, Petyonvil, pou nou kapab fè w viv evènman espòtif ke FC Toro li menm li òganize pandan tout semèn nan e chak samdi. Donk, ann swiv ansanm. Èske w ka eksplike nou kòman aktivite sa li pase isi a nan Pak Sent Terèz? Èske se chak samdi? Èske li gen yon lè li fèt? Èske li gen yon lè ke li pa fèt? Men wi, donk se yon aktivite foutbòl li ye pou jèn e mwen jèn. Li fèt tou lè jou, eksepte le dimanch. Nou travay de 4 è edmi a 7 è tou lè jou e le samdi de 11 è a 3 è pou jèn gason avèk jèn fi epi tout kategori laj antre laj de 3 zan jiska 18 an. Bonjour madame Kerline, kòman w ye? Bonjour madame, mwen byen. Nou pral poze w kèlke kesyon, w ap ka reponn nou byen rapid epi presiz. Ok. M ta renmen pou w eksplike nou kòman aktivite sa a li pase chak samdi isi a, kòman li ye, èske se chak samdi oubyen èske li gon lè l fèt, èske li gon lè li pa fèt? Ok. Alò isi, li kòmanse madi, jedi, samdi. Ok. Mwen menm antanke paran m toujou ap swiv la, epi m tèlman renmen spò, alò m twouve se meyè choz menm pou ni timoun, ni granmoun, epi m enterese sou tèren kounye a, m mande kotch lan pou m antrene tou, m renmen l. Alò, e pitit mwen tèlman renmen spò. Kòman l rele? Kevin Lachapelle. Oh, Kevin. Ki laj li? 9 an. Oh, 9 an, ok. Alò m fè sakrifis mete l. Men l ap dòmi se boul. Alò m oblije. Ou konprann? Li, bon, n amize nou isi a trè byen. M twouve pou mwen se pi bon spò. Se pi bon spò li ye. Wi, ki enpòtans ou panse ke spò a li genyen nan lavi timoun yo, sitou timoun an Ayiti, sitou konnen jan peyi an ye an? Alò, m twouve li genyen anpil enpòtans, sitou si timoun nan renmen l. Alò, gen timoun ki pa gen chans jwenn moun ankadre l. Alò, m twouve FC Toro se meyè klèb, bon, sou kontinan Ayiti. Alò, coach isi yo, m twouve yo de byen, y ap ede timoun toupatou. Alò, lè m te timoun, m pa t konn wè di timoun laj sa yo ap jwe. Se te granmoun m te konn ap swiv. Alò, lè m la, mwen santi m byen, m lan po m. Alò, m menm prè pou m kite lopital pou m vin lan spò. Lè mwen lopital, mwen strese, sitou malad, mwen strese. Alò, lè m la, mwen byen, mwen santi m lan po m, se trè byen. Oh, aprè benevola, ou fè lòt aktivite. M enfimyè osi. Oh, wow, felisitasyon. Bon, nou satisfè de repons yo, Madam Kerline. Vrèman, mèsi anpil. Bon, kenbe la paske spò la li enpòtan. Tank w ap pran laj, w ap fè spò, li pi bon pou ou. L ap ede w kenbe kò a li an sante. Vrèman, felisitasyon. Mèsi anpil. E mwen te kwè, FC Toro, li pa sèlman pote non li pou fè wè nou se yon towo vrèman. Oh. Mèsi anpil, Madam Kerline. Ok, mèsi ou menm tou. Wi. Ok, dakò. Bonjou Kevin, kòman w ye? M byen wi. Ou anfòm? Wi. Bon, jodi a nou vin fè yon ti antrevi avèk jèn k ap jwe e Pak Sent Terèz yo. E nou te gen chans pou nou te fè yon ti antrevi avèk manman w, e manman w ba nou aksè pou nou pale avè w. Èske w ka eksplike nou kòman w renmen foutbòl? Eksplike nou kòman w jwe, kòman sa k pase, nan ki espas ou jwe, èske w fè gadyen, kisa w fè? Atakan. Atakan? Ah wi? Atakan? E èske w fyè? Èske w renmen foutbòl? Ou ka eksplike m depi konbyen tan w renmen? Depi w timoun oubyen depi sa pa gen lontan? Depi timoun. Ah wi, ou renmen sa? Èske w konte rive lwen? Èske w ka eksplike nou enpe? Ou mèt pale, ou pa bezwen timid non. Ou pa anvi pale? Li pale nou, Kevin. Ou pa anvi pale? Non. Ou pa renmen foutbòl? Kevin. Mwen renmen foutbòl. Mesye Patrick, ki enpòtans ou panse ke spò lan li genyen nan lavi jèn d'aujourd'hui? Bon, m panse ke li gen yon enpòtans pou nou ki esansyèl, du fait que se yon espas ke tout sòt de timoun ki soti d'anviwònman diferan, yo ka travay avèk, pou yo gen yon bi an komen. Donk, lè w mete sa avèk edikasyon yo, avèk aspè sosyal kesyon an, ebyen ou vin gen yon timoun ki konplè nan devlopman l. Ok, men kòman nou òganize sa menm? Òganize evenman sa menm? Kòman nou fè? Èske gen yon ekip ki la pou sa? E chak lè pou timoun yo vin jwe, èske nou fè yon mesaj pase? Oubyen èske yo konnen regilyèman yo sipoze vini? Egzakteman. Donk, sa vle di ke nou an kominikasyon avèk timoun yo regilyèman sou teren an, avèk paran yo, e apati de rezo sosyo yo, nou trè prezan sou rezo sosyo yo. Ou ka wè nou sou Instagram, a FC Taureau. Ou ka wè, ou ka monte sou gwoup paj nou an, ki se fctaureauhaiti.com, e la nou entèraji avèk paran yo, avèk timoun yo, avèk piblik lan. Epi konsa, nou rive arive fè scheduling lan pou ke tout moun a lè, epi pou ke tout moun patisipe nan gwoup pa yo. Donk, èske gon pwoblèm teren an Ayiti oubyen Pòtoprens e Petyonvil? Mwen menm, opinyon pa m, se ke la répons est non, d'abord et avant tout. Paske nou ka gen yon pwoblèm de jesyon de teren. E donk sa ka rann li difisil ke sèten gwoup pa jwenn sa pou yo jwenn nan. Men avèk yon bòn jesyon, gen ase teren pou ke tout moun ka travay, e avèk bòn jesyon sa, n ap ka eksplwate de lòt espas pou ke nou kreye de lòt teren. Men dabò, se jesyon an. Nou ka konte fè li nan lòt vil, vil pwovens? Mwen, byen si, nou vwayaje anpil atravè peyi an, n al Okap, n al nan le sid, n al Senmak, nou vwayaje anpil, men nou gen kèk jou nou pa vwayaje poutèt difikilte yo, men se pa sèlman isit, nou vwayaje, n al Sendomeng, n al an Espay, n al Ozetazini, n al Orlando, n al vrèman un peu partout avèk gwoup timoun sa yo ke w wè la, e nou gen timoun k ap jwe un peu partout. Men pou m repete, èske nou gen yon pwoblèm teren? Pèsonèlman, m panse ke non, gen yon pwoblèm de jesyon de teren yo. Une fwa ke nou adrese jesyon an, enben, n ap wè ke nou gen ase teren ki pou mennen nou a devlope lòt espas pou ke nou ka kreye lòt espas de jeu pou timoun nou yo. Merci beaucoup. Merci aussi. Se te Viviana Alexis, jounalis repòtè depi Pak Sent Terèz, Petyonvil, Ayiti.